Salut à tous, se Frantz Music. Mwen salye chak moun ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki pako fè sa, mwen ankouraje w fè sa kounye a pou pa rate pwochen videyo ke m ap genyen pou m poste yo. Mwen remèsye chak moun ki toujou e like, pataje, ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Mwen remèsye nou tout. Mwen renmen nou anpil. Mwen toujou wè kòmantè yo. E dèfwa mwen konn reponn anpil ladan yo. Donk sa pwouve ke mwen li tout kòmantè yo. Nan ti videyo jodi a, mwen pral pale avèk tout debitan ki gen difikilte pou jwe nan tout gam yo. Mwen konnen ke sa yon ti jan difisil pou domine yo egzakteman. Lè w apèn kòmanse, li pi fasil pou w jwe an do majè e ke pou w jwe nan lòt gam yo. Donk nan videyo sa, mwen espere ke w ap twouve kanmenm yon metòd k ap ede w pou kapab adapte w avèk tout gam yo yon fason ki pi rapid. Ok, nou prale. Nòmalman, yon gam majè, li genyen 7 nòt ladan l. Li genyen premye nòt la ki se tonik, dezyèm nòt la ki se segon, twazyèm nòt la ki se tyès oubyen medyan, katriyèm nòt la ki se kat oubyen soudominan, senkyèm nòt la ki se kent oubyen dominan, sizyèm nòt la ki se relatif, epi setyèm nòt la ki se sansib. Donk yo ajoute yon uityèm nòt paske nòmalman sou nòt gam nan kòmanse a li sipoze fini ladan l. Se sa k fè nou kapab di gen yon uityèm nòt. Men uityèm nòt la pa enkyete w se menm premye nòt la ankò. Ok, dezyèm bagay w ap bezwen konnen, gam majè gen yon fòmil. Si w pa konn fòmil la, ou p ap ka jwe nan tout gam majè yo. Fòmil la se kisa l ye? Nan yon gam majè, w ap jwenn 2 demiton e 5 ton. Se poutèt sa yo rele l yon gam dyatonik. Se paske li genyen non sèlman ton e l genyen demiton ladan l. Donk, lè w ap jwe nan yon gam majè, fòk ou konnen kote ki gen demiton avèk kote ki gen ton yo. 2 demiton yo, ki kote w ap rankontre yo? W ap rankontre demiton yo nan entèval sa yo. Pou soti nan twazyèm nòt la pou ale nan katriyèm nan, la a, w ap jwenn yon demiton. E dezyèm demiton an, w ap jwenn li nan setyèm nòt la pou ale nan uityèm nòt la. De 3 a 4, de 7 a 8, se la de de demiton yo ye. Apre sa, 5 ton yo, se antre premye a dezyèm, antre dezyèm a twazyèm, antre katriyèm e senkyèm, antre senkyèm e sizyèm, e antre sizyèm e setyèm. Se la w ap jwenn ton yo. Piske w gentan konn fòmil la, ou ka eseye chèche nòt ki fòme nenpòt gam ke l ye a. Nenpòt gam, ou ka chwazi nòt de baz la oubyen nòt fondamantal la oubyen tonik la, jan w vle di l la. Aprè w fin jwenn tonik la, avèk fòmil sa a, ou kapab jwenn tout nòt ki fòme gam nan. Lè w sòti nan tonik la pou jwenn segon an, w ap gen yon entèval de 1 ton. 1 ton an se kisa l ye? Yon fason ki pi fasil oubyen pi senp, se lè pa egzanp, mwen sòti nan nòt sa a, epi m sote yon nòt, m vin pran nòt swivan an. Sa se 1 ton. Le poukwa? Pa egzanp, lè m sòti nan do pou m ale nan do dyèz, entèval la se 1 demi ton. Lè m sòti nan do dyèz pou m vin nan re, entèval la se 1 demi ton ankò. Donk lè m pran 1 demi plis 1 demi, li bay 1. Ok? Donk pou m sòti nan do pou m vin nan re, entèval la se 1 ton. De mèm pou m sòti nan dezyèm nòt la pou m ale nan twazyèm nan, entèval la se 1 ton. Ok? Pou m sòti nan re pou m ale nan mi, entèval la se 1 ton. Pou m sòti nan mi pou m ale nan fa, jan m te di l talè a, la a gen yon entèval de 1 demi ton. Si n gade la a, n ap wè antre mi e fa, pa gen dyèz. Donk entèval la se 1 demi ton. Epi pou m sòti nan fa, pou m ale nan sòl, entèval la se 1 ton. Pou m sòti nan sòl, pou m ale nan la, entèval la se 1 ton. Pou m sòti nan la, pou m ale nan si, entèval la se 1 ton. Epi pou m sòti nan si, pou m ale nan do, entèval la se un demi-ton. Brèf, kounye a, chak nòt sa yo ki nan gam nan se yon akò ke yo ye. Nou genyen premye nòt la ki se yon akò majè, dezyèm nan se yon akò minè, twazyèm nan yon akò minè, katriyèm nan yon akò majè, senkyèm nan yon akò majè, sizyèm nan yon akò minè, setyèm nan yon akò diminye. M pa konnen si m fè erè. Premye, majè, dezyèm, minè, twazyèm, minè, katriyèm, majè, senkyèm, majè, sizyèm, minè, setyèm, diminye. Brèf, ok. Donk, lè kounye a m konnen tout akò m nan gam nan, m konn ki akò k ap majè, m konn ki akò k ap minè. Pa egzanp, nan do majè m konnen m gen 3 akò majè, 3 akò minè, yon akò diminye. Premye akò a se yon akò majè, katriyèm nan se yon akò majè, senkyèm nan se yon akò majè. Ou gen do ki majè, lè m ap jwe nan gam do majè. Katriyèm nan se yon akò majè epi senkyèm nan se yon akò majè. Kounye a pou m eseye adapte m avèk 3 akò majè sa yo nan tout gam, m ap kite minè yo toujou. M ap eseye wè si m ka adapte m avèk 3 akò majè sa yo. Premye bagay m ap fè, m ap chèche kenbe premye akò a oubyen tonik la, m ap kenbe l ranvèse. Men m ap kenbe dezyèm ranvèsman an. Kisa dezyèm ranvèsman an ye? Oubyen lè m pale de ranvèsman, se lè pa egzanp, la m kenbe do majè, se do, mi, sòl. Mwen ap ranvèse akò a. Sa vle di m ap pran nòt ki te devan, m voye l dèyè. M pran do, m voye do dèyè, m vin genyen mi, sòl, do. M ap ranvèse l yon dezyèm fwa. M ap pran mi an, m ap voye l dèyè. M ap kenbe sòl, do, mi. Ok? Sòl, do, mi. La m genyen do oubyen do ranvèse oubyen dezyèm ranvèsman, jan w vle di l la. Ou gen dezyèm ranvèsman de do. Kounye a, tout akò m pral kenbe yo, m ap kenbe tonik yo ranvèse. M ap kenbe dezyèm ranvèsman yo pou l ka pi fasil pou mwen. M pral eseye monte tout gam yo, men m ap kite akò majè yo ak akò diminye a. Pa bliye nou gen yon akò diminye, nou genyen 3 akò minè, 3 akò majè. Mwen prale avèk akò majè yo. Lè m fin abitye avèk tout akò majè yo, aprè sa m ap chèche kenbe minè yo. Nou prale avèk akò majè yo. La m genyen do majè. Mwen kenbe dezyèm ranvèsman an. Ok, do majè. Mwen pral kenbe katriyèm akò a ki se yon akò majè, se fa majè, men ni. Ok. Ban m fè l avèk yon sèl men. An atandan. Fa majè, sòl majè, epi m pral genyen do majè ranvèse. Nan dezyèm ranvèsman an. Mwen pral fè l konsa pou tout gam yo. La m te nan do majè. Kounye a m ap transpoze, m prale nan do dyèz. M ap kenbe do dyèz ranvèse. M ap kenbe dezyèm ranvèsman an. Men li, dezyèm ranvèsman. Pou m jwenn katriyèm akò a avèk senkyèm akò a, se yon bagay ki trè fasil. Pa bliye akò fondamantal la, li fòme de tonik, tyès epi kent oubyen senkyèm nan. Piske m kenbe l ranvèse, la m gentan gen senkyèm nan men li. E m konnen pou m sòti nan 4 pou m ale nan 5, entèval la se 1 ton. Kidonk, pou m sòti nan 5 pou m desann nan 4, se yon entèval de 1 ton l ap ye. La m gen 5, men ni, se senkyèm nòt la ki fòme premye akò a, ki se premye nòt nan premye akò a lè m ranvèse l. Kounye a, pou m jwenn katriyèm nan, m ap sote yon nòt pou m ka jwenn entèval 1 ton ke m bezwen an. Piske m bezwen yon entèval de 1 ton, m sote nòt sa, m vin la. Ok, m gentan jwenn katriyèm. M jwenn senkyèm, piske m te gen senkyèm nan deja, men li. Men senkyèm, epi men tonik. Se trè senp, wè. 4, 5, 1. M pral fè l menm jan pou tout rès akò yo. La m te an do dyèz, kounye a m prale an re. Mwen an re. Piske akò a li ranvèse, m gentan konnen sa a se kent la oubyen dominan an oubyen senkyèm nan. Donk piske m gen senkyèm nan, m ka jwenn katriyèm nan byen fasil. M ap sote yon nòt, m ap pran nòt avan an. Men li, m vin gen katriyèm de re ki se sòl, epi senkyèm nan se la majè. Epi men tonik mwen. Se trè fasil. Ebyen, tout tan m ap monte, tout akò m yo ap dyeze. Pa egzanp, mwen te an re majè. Katriyèm mwen an l te sòl. Lè m vin an re dyèz, katriyèm nan ap sòl dyèz. Otomatikman mwen monte, tonik la dyeze, tout lòt akò yo ap dyeze tou. Senkyèm nan te la, l ap vin la dyèz. Se yon bagay ki trè senp. Toutotan m ap monte, m ap dyeze, tonik ap dyeze, kat ap dyeze, senk ap dyeze tou. Lè m te an do, Fa te katriyèm. Ebyen, si m vin an do dyèz, otomatikman m an do dyèz, fa m nan ap dyeze, l ap vin fa dyèz kòm katriyèm, e m ap vin gen sòl dyèz kòm senkyèm, m p ap gen sòl ankò. Lè m an re, mwen genyen sòl kòm katriyèm, m ap vin genyen la kòm senkyèm. Lè m kite re m ale an re dyèz, tout lòt akò m yo ap dyeze tou. Mwen te genyen sòl kòm katriyèm, la kòm senkyèm. Donk, otomatikman, tonik la vin dyeze, m pa gen re ankò, m gen re dyèz. Ebyen, m ap vin genyen sòl dyèz kòm katriyèm, epi m genyen la dyèz kòm senkyèm, epi men tonik mwen. Donk, se yon bagay ki trè senp, w ap fè l konsa pou tout gam yo nèt, w ap wè w ap vin metrize tout akò majè yo. Depi w fin gen akò majè yo, aprè sa, ou pral fè l menm jan an pou minè yo. Jodi a n ap bay majè yo sèlman. M ap rekòmanse, m ap fè l pou tout gam yo nèt. M prale trè lan. M ap kòmanse nan do majè. Do majè, oke. Ou ka remake se yon bagay ki trè fasil e l trè trè senp. Enpòtan an se dyeze tout akò yo. Ok, toutotan m ap monte, m ap dyeze. Dyeze toutotan m ap monte. Donk, m pral fè l yon ti jan pi rapid, epi ou menm, w a eseye pratike l nan kibòd ou. Dakò?